Konbyen dyòb m te ba ou? On sèl dyòb. On sèl dyòb, men m te di on sèl dyòb. Pa antre nan lòt dyòb, ou tande? On sèl dyòb la, lè m rete. Pa antre nan sèl dyòb la. Gad on kaka! Gad on kaka! Vòlè! E m santi fredi. Oh, anndan machin nan kwè mwa desanm. Gade! Sa di m? Mezi moun nèt son rele pale. M konn sa. Enhen. M konnen yo rayi m. Yo pa vle m. Yo fè kare rayi m. E pou yo rayi w menm kouzen paske w ap fleri. E sou mango m yo fout voye wòch. Bonjou fanmi zanmi entènèt nou yo. Ou menm ki gen lontan w pa griyen dan w avèk twoup sa, Anpèchman Mayas, Layite Ti Andre, ebyen yo mete tèt yo ansanm ak Malpougra epi Zago Loray pou yo prezante w bèl senaryo sa ki rele MRT. MRT, se yon istwa ki reflete a 90 pousan reyalite n ap viv jounen jodi a. Anndan senaryo sa a, nou pral prezante w istwa 3 pèsonaj ki se Layite, Malpougra epi Zago Loray, san konte konpè li Ti Andre ki pa manje anyen frèt. 3 jenn gason sa yo, chak te deside pran yon pwofesyon. Zago Loray te chwazi branch tripotay la, Malpougra te chwazi branch raketè a, epi Layite te chwazi branch malfektè a. Daprè ou menm zanmi m, kiyès nan 3 bagay sa yo ki pi danje? Ebyen poutèt sa, nou envite w vin degiste bèl senaryo sa ki reflete a 90 pousan reyalite n ap viv jounen jodi a. Si w fèk branche sou chanèl la, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi anyen nan epizòd nou yo. Ou sonje m te di w Papi André kòmanse chanje avèk mwen? Wi, ou t ap di m sa, men m pa wè sa non mwen. Ou pa t vle kwè m? Ebyen m jis pa remake l, se sa k fè m di w non, se pa vre? Ou wè afè fiyansaj lan? M vin pale l avè l, m panse ke l t ap kontan. Kisa l di w? Ebyen, a, Papi André leve kite m chita sou chèz. E si l le fo, si te gen chyen sou lè l ye la, l t ap pouse chyen yo dèyè l. Malerezman, pa t gen chyen yo pa t la. Papa m ki fè sa a? Wi, l fè sa. M di l m gen sipriz pou li, m konnen, kòm abitid, lè m di l m gen sipriz pou li, kè l kontan. Wi, wi. Ebyen, lè m di l sa, pou jan l reponn mwen an, kòmsi m santi l gon bagay avè m. Men kisa papa m gen la menm? Men, sa t lesansyèl la, m te di l li, se li t refize m kounya. Men, li te mande nou pou n te fè l, m fè devwa m. Li te toujou ap atann sa de nou menm. Ya, m fè devwa m. Papa m pa gen dwa fè sa non, papa m pa gen dwa fè bagay sa menm menm non. Men papa w pa sa tou la, li pa salye w. Monica! Wi papa. Vini non. E papa w. Vini. M ap fè ti pale a Joe. Non, e papa w cheri w mèt ale dakò. Fout rele w ap vini w ap fè ti pale a Joe, ak se Joe a. Vin jwenn mwen m fout di w wi. Oh oh. Fout rele la non w ap fè Joe, Joe. Kote, kote devan mwen. Fout rele a Joe, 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 Joe. Mwen fanm. Gade! Nèg sa yo se vòlò yo ye wi nan mwen. Ah ah! E vre papa. Gade yon radòt. Poutan l di se yon bwòs li ye wi. Bwòs? Paskari se ti nonm, se yon ti nonm k ap mache vòlò bagay moun anba. Kote ti vòlò sa nan zòn nan lè w pa janm konnen l? Mwen menm m sezi wè w chita w anba grif Paskari w ap pran. Tout sa l ap, tout se mantò Paskari ap ba w wi nan mwen fanm. Epi papa l di m li se yon bwòs. Ah ah! Merd! Paskari di w l se yon bòs? Wi. Ah men kòm nèg ki konn ap netwaye soulye yo se bòs. Paskari ka bòs tou? Paskari pa menm vo yon chany non nan pwen fanm. Gade, wè plezi ti vòlò sa yo sou kat. Depi sou jenn ti gason wè tout se vòlò nèt. Depi wè, ah, kounya la kòman w ta santi w yo t ap rele w madan vòlò wi nan pwen fanm. Se pa fòt mwen non papa m pa t konnen. Ah ah, ann ale non nan pwen fanm. Ti vòlò kabrit sa yo. Manmi Elena, m te toujou di nou m renmen nou jiskobou. Men kounye a m vin remake yon bagay nan Papi Andre, li chanje avè m toudenkou. Mwen gen dwa pale avè l, li leve kite m chita sou chèz la, l antre. E nòtrejou, sa ki pi fè m mal la, m ap pale avèk Monica, l pa t la, menm salye l pa salye m, li antre. Ti Andre ki fè sa? Wi. M santi Papi Andre ap imilye m. E m pa konnen kisa m fè l. Èske l pa di nou mwen fè l yon bagay? Non. Ti Andre pa di m anyen. Talè, ban m di w yon bagay. Ti Andre ki fè sa? Wi, Ti Andre. Ti Andre pa m nan, wi, t fè sa. Papi Andre, Papi Andre. Men Ti Andre engra anpil. Ti Andre bliye si se ou menm ki retire l nan pouse bourèt. Ti Andre bliye si se ou menm ki ban m komès. Ban m di w yon bagay, Manmi Elena. Ou pa bezwen repete bagay ki pase deja. Oh non, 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 non. Sa yo, m deja nan fanmi an, sa yo pa bezwen repete. Ou wè mwen menm, m toujou sonje premye gran lapli k te leve plan m nan. Paske Diore, mwen renmen w e m ap toujou la avè w. E mwen la avè w jouskobou. M pa bezwen pèsòn. Antouka manmi, bagay yo vin konplike. M pa konprann. Ki bagay sa k gen nan kay? M pa konprann non. Sa k gen nan kay sa konsa? Tout lajounen se yon rele pale, se yon reyinyon, mwen m pa kapab konprann non Elena, sa k gen nan kay la konsa? Elena m pa konprann non mwen menm. Ti Andre, ban m di w yon bagay Ti Andre, ou konnen w engra anpil. Wi m engra, paske lè manman m te mouri an se ou ki te antere l pou mwen. Wi fò m engra. Non, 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 non. Ou pa bezwen se lè manman w mouri pou Diore ta antere l pou ou, pou w ta konnen se lè sa a l fò w. Ebyen li konn sa l ta fè, l t ap defann afè l. Sa l t ap defann nan fin defann li deja, tout bagay fini. E m di misye pa met pye nan sa, pa met zako l isi ankò. Sa fini? Bon mwen menm m avèk Diore jiskobou. Sa se bagay ki gade w. Mwen m di sa bat. M avèk Diore jiskobou. E m pa pran pèsonn. M pa vini la ankò. W ap pale, w ap pale, w ap pale met la. Gason m ye mwen menm. W ap pale met la. W ap pale met la. Manmi cheri banm di w, nou pa bezwen fè altèkasyon pou n rive lwen pou ou menm a papi André vin arive separe. Non ti André ap fè m fè move san la kounya. Plas mwen pa la, n ap wè pita. Non ou pa prale non Diore. Non, m ap vini cheri. Non w ap chita la cheri, chita la, chita la. Non ou pa prale non. Ou pa prale. Ou pa prale. Dakò. Ou pa prale. M ap vini. W ap chita la. Nou sou kè m jiska lanmò. M toujou. Kòm se ou menm ki ale. Men mwen menm m di w m avè w. Nou pa gen pwoblèm. Jiskobou. Mwen menm m avè nou. Wi. Dakò? M renmen w cheri. Dakò cheri. Kòb ou ap tonbe. Ranje men nan pòch ou. Dakò cheri. Ok. Sonje m renmen w. Dakò cheri. M ap toujou la pou ou. Monica, ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou konnen manman w renmen w, manman w avè w. M pa renmen sa manman m ap fè a ditou manman. M pa renmen sa Ti Andre ap fè a tou. Ti Andre engra anpil, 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 anpil. Waw! Ey! Sa fè m toujou di w, lavi a pa fasil, fòk ou kreye pou viv. Fòk ou kreye pou viv. E si m pa met brenn mwen deyò, l ap jou sou nou. Lè m di w l ap jou a, l ap jou nan tout entegralite l. Se de mete brenn ou deyò pou viv. Sa fè kounye a m pran ti kalawouj la, m mete l nan lari chèche moun mwen. M se ajans. E kote yo vle m voye yo, m ap voye yo. Pa pati yo vle pati. Gen Lagonav, gen Fòdènèg, gen Ti Twou di Nip. Gen Fon Kochon. Gen Fon Kochon. E sitou nan machin sa la. E machin nan nan men m kounye a m ap ba yo manti nèt. Y ap konnen machin mwen li ye tout bagay. M ap voye yo pati. E se yon pèp, se yon pèp egare m kòm wè yo, e depi w di yo tèl bagay yo dakò. Yo dakò. Men pawòl. Kòmè Elena! Apa semèn nan menm w anpi an panpan. Sa k ap pase konsa menm? Men, m pa wè w isi lontan non kòmè Elena. M la wi konpè, konpè Zago, m pa mache. Ah, ou pa ka lage lakou a konsa kòmè. Ebyen, pa jodi a m pase wè w. Ah men, ou vin la menm kòmè Elena. Ou pa konn abitye gade m nan je lè w vin la, ki mirak? Ben, ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye, e ou konnen m pa konn vin wè w pou m pa pote menm yon ti bonbon. Bon, ti bonbon an pou l ye wi. Apa kòmè Elena pote yon bagay. Ou gentan wè ti bonbon an, konpè. Bon. Enben, kounya, an nou, kouman kouzen Andre ye menm? Enben, kouzen Andre la. Ap gade. M pa wè l menm, li pa rele m. Kouzen Andre gen 2 semèn li pa met pye la. Epitou kouzen Andre pa konn fon menm yon jou l pa vin la non. E vre men li la wi. Ou pa wè l semèn nan? Oh oh! M pa janm wè ti Andre non. Oh! Ebyen li la wi, li la. Sa k mennen m lakay ou la konpè Zago? Se kote w m vin la pou pale a ti Andre mwen pou Monica wi. Kò di m la konmè Elena. Ebyen pale avè m. Mwen gen Monica, mwen fè l a ti Andre. Ti Andre vle deboukante Monica wi. Kò di m la kòmè. M pa konprann sa k ap fèt yo, paske m konnen Monica s on timoun li ye, li renmen avèk Diore. Kounya, Diore vin lakay mwen, li chita avèk Monica, ti Andre pase, li pa salye l, li byen boude. M pa konprann sa k ap fèt la non konpè. Kòm di konmè Elena. Kouzen Andre antre nan fè zak malonnèt sa yo tou konmè. Li deja antre paske m di w m pa ka konprann sa k ap fèt la. Hey! Mèrd! Konmè Elena. Fò w veye ti Andre pou l pa antre nan dyab tou wi kòmè Elena. Lakay pa m? Oh oh! Non! Mèrd! Tou pa veye l! Sa yo se tantasyon wi konmè Elena. Bon kounya la, lè w pale Andre sa Andre menm di w? Bon. M pale avè l li pa okipe m, sa l vle fè a se li pou l fè. Mwen menm, mwen m konnen mwen menm asepte e Diore m pa pran pèsòn moun. Diore a son bon ti gason, e lè Monica di m li a Diore a. Se pa de kontan m pa kontan non konmè Elena. Pa gen moun ki pa kontan konpè Zago. Mizè Diore sa pase avèk Monica. Ti Andre vle pran l plase l a lòt nèg kòmè Elena. Wi konpè Zago, wi bagay sa fè m sezi, m pa konprann. Bagay sa yo fè m pa manje, m pa bwè, m pa dòmi. M pa konprann sa k ap fèt la konpè Zago. En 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 en. Fò mwen rele Ti Andre. Ti Andre konnen m p ap pran sa nan men l kòmè Elena. Bagay sa p ap pase nan fanmi an. Si Ti Andre konnen l ka vin detèn nou. Ah kòmè Elena. Nou pa moun ki visye afè moun pa konn regade. Apa Ti Andre soti pou l vann vijinite pitit la pou lajan kòmè Elena. Ou pa bezwen fè kòlè non konpè Zago. M p ap janm met zago m pa bezwen fè kòlè, ou pa bezwen pale. Ou pa bezwen pale, ou mèt ale. Ou pa bezwen fè kòlè. Enben m ale wi konpè Zago. Ale kòmè Elena. W ap ale mwen, vye kòk. Mwen menm m pa fout mele a visye nan ras la. E pou Ti Andre fout mouri. E pou yon tonnè fout tonbe sou Ti Andre. Gade yon radòt pou m pral fout pou Ti Andre. M pa ka nan tenten konsa mwen menm. Byen jwenn byen kontre man. Foure l nan pòch ou. Ah Lovens, Foure l nan pòch ou man. Poukisa tout bagay sa man? Yo, genlè bliye kondisyon yo man. E kondisyon sa n te gen? Lovens. Depi avan yè man, sa fè konbyen jou man? Se kòb la papa m poko ban mwen man ki fè m poko ba ou. Sa w ap di m nan la man? E konsa w te pale avè m man? Sa fè konbyen jou man? Poukisa tout bagay sa Lovens? M ap peye w man. Men pou lajan m man. Ou konnen biznis li ye, brase m ap brase l wi man. Kilè w ap ban mwen l? Lòt semèn man. Lòt semèn w ap ban mwen l? Wi. Kòman lòt semèn nan? Gade jodi a, ban mwen jodi a, demen. Gade, m ba w semèn sa. M ba w semèn sa. Pou w gentan bwase, m pa konn kisa w pral fè patizan. Bwase pou w ban m kòb mwen right now. Pa enkyete w monchè, m ap Pa enkyete m kisa? Pa enkyete m kisa? Pa gen pwoblèm tande man. Eh figi nèg yo, yon ti visye man. M di w, Zago, m sonje konnen se kouzen m ou ye. Gen kèk bagay, si l pa sa, w ap di l se pa sa. Monchè, ou konnen e gen ti vagabon k rele Joey a ki te konn vin lakay la. Sa k te renmen a Monica. Monchè, m vin jwenn yon moun ki kapab ede Monica, yon moun ki gen lajan k ka ede Monica. Monchè, Elena kanpe anfas mwen pou l di m non, moun nan pa p antre nan kay la. E moun nan kòmanse mete m mete m alèz. W ap wè, w ap wè Elena gentan kòmanse bèl, achte bèl rad sou li, pa janm konn se kòb bòs la. M pa konprann. E li pa vle, li pa vle, li pa vle. Oh oh! Ti Andre! Monchè, e pa bagay m t ap di w non, papa. E kouzen m ou ye, pale avè m. E fanmi m ou ye, fanmi rete fanmi. Fanmi. M pa ka fè Elena madanm ou plis konfyans pase w. E sa a. Ti Andre, avan yè Elena vin lakay la. Elena gate sanm wi. Wi kouzen. M tande Ori, Ori ou pran Monica, ou pla. Lè m on ti bonbon l ban mwen, m fout frape bonbon an nan figi l wi ti Andre. Ou pa t sipoze frape l nan figi l, men sa w fè a ou gen rezon w. M fache monchè. Ban m di w sa l di m non. Mwen gen Monica, mwen fè l a Ti Andre. Ti Andre vle deboukante Monica wi. Sa w di m la kòmè? M pa konprann sa k ap fèt yo, paske m konnen Monica s on timoun li ye, li renmen avèk Joe. Kounya. Joe vin lakay mwen, li chita avèk Monica, Ti Andre pase, li pa salye l, li byen boude, m pa konprann sa k ap fèt la non konpè. M pa. Ebyen kouzen se jan w eksplike m nan wi. Ah! Ah ah! Ti Andre! Elena pa ta ka fè yon bagay konsa tou. Fache. Dayè de pye kabrit mèg pa fri. Sa w di w fini. Lè w pran de pye kabrit mèg, ou fri l e boule l boule. Gad yon radòt. Ah ah! Elena genlè panse bagay yo e piyay. Kouzen, m ap fè kou m konnen sa m konnen fòk bòs la nan kay la. Oh oh. M pa pèdi bòs la. Kòman l te ye? Jodi a de mèg pa fri. Ti Andre, si w ta fè yon radòt konsa, se tankou mò manman w ta voye al pran yon ja. Lè w rive w wè ja a, ou di w pa bezwen ja. Wi, sa di a e sa wi. Se lesyèl ki voye bòs la ba ou wi. Wi, ah m konn de kouzen m ou pa kont mwen. Paske ou renmen byen pou mwen. Ti Andre, fanmi rete fanmi de tou lè tan wi. Mwen m depi kou l ap pale m di, m pral kote w, m pral kot zago loray. Pou zago loray ban m konsèy pou sa pou m fè. E sa w di m fè li pou m fè. Ti Andre, men sa w ap fè. W ap pran desizyon. Wi. Gason rete gason. Wi kouzen. Si Elena ap fè tenten fout kite Elena. Sa di a ou fini kouzen. Oh oh. Merd pou Elena. Wi. Ba nou radòt mesye. Elena pa fout konnen gason ye. Wi. E pa fout byen ou ta vle pou fwaye a. Wi. Si Elena radote. Fout kite Elena. Wi. Depi lè m parèt nan lakou a yon lè, m wè ti nonm sa yon ti bisiklèt. Ti bisiklèt. Li te, li te, li te achte youn mwen, m fout, m ap fout remèt li li. Fout misye tenten l lan ti Andre. Wi. Nou sot nan ras pòv, nou sot nan ras pòv. Mezanmi. Gad yon radòt. Ala tenten mesye. Gade sa kouzin nou fè, gad yon chato kouzin nou ap dòmi. Mezanmi. Gad yon chato matant mwen ap dòmi anba. Mezanmi. Hein? E pa fout ou k fout pi mal nan fanmi an. Wi. Se byen pou m leve, fò m leve. M gen nanpwen fanm la, e sa k fè m di w m ap prepare nanpwen fanm, Ti Andre. M pa vle okenn avadè a fout zago sou nanpwen fanm. Ou menm ou gen Monica, gras Randy Zadye. Bòs la tonbe nan la, bòs la tonbe lakay ou. Wi, ja a tonbe lakay mwen. Ja a tonbe lakay ou. Ti boul lò a tonbe lakay mwen. Ti boul lò a tonbe lakay ou. Gade Ti Andre, m p ap rete. M grangou depi maten m pa manje. Anben ja lakay ou Ti Andre. Fout pran ja tande pitit. Ou fini kouzen. M pa rete. Mèsi kouzen. Fout pran ja. Pa gen pwoblèm kouzen. Ti Andre fout pran ja. Ok kouzen. Ok. Wè si w pa pran ja sa, mwen avè w fini. Oh kouzen ou dwa fini. Sa m pran m pran nèt. Enben ok. Ok kouzen. Mwen m pa fout konn Elena non. Non pa gen pwoblèm kouzen. E ou m konnen. Wi kouzen. Gade yon radòt e ou fout banm Elena wi. Wi kouzen. Kote m fout konn Elena. Pa gen pwoblèm kouzen. Oh mèd pou Elena monchè. Ok kouzen. Oh gade yon radòt.